konnen, lè m panse de Ayiti, Ayisyen, se imaj sa a. Yon fanm djanm, yon fanm vanyan, yon fanm ki gen kouraj, yon fanm ki pa pè konfwonte sa ki difisil, sa ki devan. Majistra Duvel, nou swete komite dyaspora a toujou panse a nou, pa dekouraje avèk nou, paske gen anpil moun ki an difikilte, toujou met sa an tèt pou toujou panse avèk nou, e nou swete Bondye ap. Se pou nou mache pi vit ke posib. Majistra. Bonjou tout moun. Bonjou. Nou anfòm? Ban m vrè non, ban m vrè non. Edna Gilles. Kòman? Edna Gilles. Ki nimewo telefòn ou an? 32 69 93. Good to see you, Majistra. You, I want to say you, glorious. E sitou pou lòt moun yo tou, e nou konnen ke ansanm avèk gouvèneman an, n ap fè tout posib nou pou nou ka jwenn yon mwayen pou ni netwaye mache a, ni jwenn lòt opsyon, ni voye asistans pou tout moun kapab jwenn. Men, antretan, mwen te genyen kèk moun mwen te kontakte pou wè kijan, pandan n ap tann tout sa k ap vini yo, nou te ka fè yon ti jès avèk kèk moun, sitou nan moun depo yo, paske nou konnen pèt pa yo an pi gwo, e kantite an pa menm kantite avèk tout lòt moun yo. Donk, nou te chwazi kèk moun espesifik ansanm avèk moun depo yo pou zanmi nou ki nan dyaspora a ki te chwazi mete tèt yo ansanm pou te ka bay yon èd, e nou menm nou te chwazi moun sa yo an pou nou te bay èd la ansanm avèk yo. Donk se pou sa n ap di nou mèsi pou prezans nou. Nou pral pase lapawòl avèk de twa lòt moun jis pou montre ke dyaspora a te ansanm avèk nou e nou konprann doulè yo, nou konprann sa k ap pase yo, pandan n ap travay avèk gouvèneman an pou ka pote plis asistans. Sa se jis yon ti jès dapresyasyon ke nou te vle fè avèk kèk moun an atandan. Nou gen ansanm avèk nou Doktè Bertrude, Doktè Albert, avèk ekip P4H lan ki ansanm avèk nou. M ap pase yo lapawòl epi mwen menm m a retounen ankò pou nou ka pale plis. Mèsi. Bonjou gason vanyan. Bonjou. Fanm vanyan. Èske nou la? Mwen santi sa se yon onè, yon plezi pou m kapab la avèk nou jodi a maten an nan non dyaspora. Menm avan nou kòmanse m gen papa m ki la avèk mwen, Papi kanpe. Papa m, m pa konnen si nou rekonèt mesye sa. Èske nou rekonèt gason, bèl gason sa? Kijan li rele? Pastè Isaac Albert. Ou konnen deja se yon pastè li ye, m konnen menm avan nou pale li vle fè yon ti priyè avèk nou. Èske nou dakò? N ap fè sa, n ap priye e mete sou Doktè Bertrude e sou manm dyaspora a, ke kè yo te touche yo e yo te vle. E nou mande w Senyè w kapab konsole moun sa yo ki la. E gen moun ki pa la e petèt sa y ap resevwa a li mwens, mwens, mwens ke sa yo pèdi. Men Senyè w ap konsole, w ap ede yo, w ap ba yo favè ou, ke lè yo mete men yo, sa yo achte pou yo revann, w ap pèmèt yo vann, w ap pèmèt yo grandi ankò, paske ou se yon Dye de pwosperite. Beni chak moun ki la, beni Doktè Bertrude, beni tout ekip la ki la, beni mèrès la, beni tout anplwaye yo k ap travay pou avansman Kap Ayisyen. E Seyè, nou ap mande w kontinye veye sou nou, kontinye pwoteje nou nan nò a, kontinye pwoteje peyi a. Nou wè peyi Dayiti nan men w Seyè. Ba yo anpil, men nou konnen sèl ou ki kapab dekole nou. Beni nou konsa nan tan sa n ap pase ansanm nan. N ap ba ou glwa o non de Jezi. Amèn. Mwen. se Doktè Bertrude Albert, mwen se kofondatris PKH Global, ki se yon òganizasyon edikatif. Nou fè fòmasyon pou pwofesè nan tout 10 depatman yo. Fokis nou kòm yon òganizasyon se edikasyon, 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 sipòte pwofesè yo. Men anplis de sa, mwen se anbasadris vil la. Sa vle di mwen menm epi Angie Bell, nou konn pale souvan de vil la epi kijan nou kapab sipòte vil la, kijan nou kapab sipòte moun k ap soufri nan vil la. Sa vle di, lè nou te gen dife nan Makèt Cluny, m te pale avèk majistra Angie, m te wè i t ap fè tout sa ki posib pou li jwenn fon nan man gouvènman, men nou deja konnen jan bagay yo ye, jan pwosesis la ka pran yon ti tan, epi limit gouvènman. Majistra Angie pale avèk mwen, i di, Doktè Bertrude, m konnen ou travay avèk dyaspora, m konnen ou gen yon kè pou Ayiti, pou tout Ayisyen, espesifikman Ayisyen ki la nan vil Okap, se kisa ou menm epi ekip ou kapab fè, paske m gen yon bèl ekip ki la avèk mwen. M gen Natou, di hi Natou. Hi! Nou gen direktè asirans kalite. Bonjou tout moun. Laurent. Nou gen Farah, sekretè nou. Nou gen Jenem ki fè fotograf. Epi nou gen Doktè Priscilla ki se kofondatris nou. Nou tout kòm yon ekip nou di kisa nou kapab fè. Nou fè yon, m fè yon ti videyo. Ou ka wè, paske tout sa nou fè, nou fè avèk transparans. M fè yon ti videyo, m lage l sou entènèt la, m di, gen moun, gen plis pase 3000 moun nan vil Okap. Se anpil moun ki pèdi anpil bagay. M konnen dyaspora pa ka fè tout bagay, men kanmenm nou kapab fè yon jès, nou kapab fè yon ti bagay ki montre solidarite nou avèk pèp la. M fè yon videyo, m di, èske gen moun ki ta renmen sipòte? Gen 275 dyaspora ki di m ap bay yon ti bagay. Gen kèk moun ki bay 5 dola, gen kèk moun ki bay 10 dola ameriken, gen kèk moun ki bay 50 dola ameriken, 100 dola ameriken. Gen plizyè moun ki bay kantite ki varye. Men an total, nan 2 semèn, nou te resevwa yon 30 000 dola ameriken pou nou kapab separe bay moun ki nan bezwen. Men m kapab sensè avèk nou, sa se sèlman yon jès senbolik paske nou sèlman chwazi 70 moun ki kapab vini nan sal la jodi a. Si w wè nou chwazi w, premyeman, mèsi Bondye, paske se Bondye ki fè chwa sa. M di mèsi a tout biwo majistra ki te fè yon etid, ki te di nou bezwen fè yon bagay senbolik, nou pa ka touche tout moun, kanmenm nou bezwen jwenn kèk moun. Epi anplis de sa, ekip mwen te fè yon rechèch, nou te ale nan makèt la. Anplis de sa, m kwè nou te jwenn 10 moun ki te al viral sou entènèt la, paske tèlman yo t ap rele anmwey, sa te touche mwen, sa te touche dyaspora. So, an total, nou te jwenn 70 moun, 70, 70 moun, chak moun nou mete sou lis la ap jwenn yon anvlòp ki gen 400 dola ameriken. M konnen sa p ap rezoud pwoblèm nou, m konnen sa i p ap kapab repare sa ki te boule, men m swete ke sa montre w ke gen moun k ap panse de nou, m swete ke sa montre w ke gen moun k ap priye pou nou, gen moun ki kanpe avè w, dyaspora, menm si nou pa la nan peyi a, nou toujou renmen peyi a, nou toujou renmen pèp la. M swete ke sa kapab touche nou. M te ekri yon ti lèt, chak moun ki la, n ap jwenn lèt sa. Pati nan lèt la. Nan lèt la, m di, chè konpatriyòt, nou konnen doulè sa ak pèt sa nou sibi, i pa fasil ditou. Dife sa, i pa boule sèlman machandiz, men li boule travay nou, li boule rèv nou, espwa nou, sakrifis nou, prè bank, prè labank, li brile anpil bagay. Pou anpil nan nou, sa ki te nan mache a, se te tout sa nou te genyen. Se te tout lavi nou. Se te tout sous revni nou. Se te avni pitit nou. Men nou vle nou sonje yon bagay ki enpòtan. Kraze fasil. Okap se yon vil istorik. se yon vil fyète, yon vil rezistans. Se nan tè sa a zansèt nou yo, yo te leve kanpe pou defann peyi nou. Jodi a, se menm si difikilte a gwo, lespri rezistans sa, li toujou vivan nan nou menm. Èske nou dakò? Yes. Nan moman sa, tout pèp ayisyen nou kapab santi chay trajedi sa. Men nou pa vle, nou vle nou konnen ke nou pa kont nou. Gen frè ak sè nou nan dyaspora ansanm ak zanmi peyi a ki te tande kriye nou, ki te santi doulè nou, epi ki te deside leve kanpe, mache bò kote nou. Nou gen anpil moun. Bilyon dola. Ou konnen Bondye gen kapasite pou li fè sa. Chak moun ki la, nou enpòtan pou peyi a. Machandiz nou genyen, se pa sèlman pou peyi a, non, se pa sèlman pou fanmi nou, men se nou menm ki ede peyi a. Pou kèk moun li pa anpil. Men poutan se yon pil lajan li ye. Lè yon dyaspora pran 10 dola oubyen 20 dola, se yon pil bagay. Lè ou tande w ap resevwa 400 dola, m t ap atann ke ou bay yon siy ki di mèsi dyaspora. Ou te bat yon bravo ki pi fò pase sa. Don ke nou te resevwa de gouvèneman ansanm avèk Kanada, nou gen yon nouvo kamyon ponpye ki fèk rive. Donk sa vle di, m konnen avèk tout yon anbilans. Donk se majistra Patrick ki t al chèche yo Gonayiv e yo rive ansanm avèk chèf Pierre Marie ki te pran wout la, ki t al chèche kamyon yo e nou panse yo pral pran swen de yo e pou yo kapab bay sèvis nan vil la pou lè gen aksidan konsa ki rive pou tout pèt sa yo pa gen tan rive avan gon entèvansyon. An nou aplodi. M konnen nou te mete yon ti espas pou yo pale avèk. And then after that, you speak. Èske yo ka adrese? Wi. Mwen salye chak grenn moun ki reponn prezan jodi a nan salon meri a. On gran salitasyon a katèl majistra ki prezan aktyèl e ki reprezante vil la, ki gen majistra Angie Bell ki se yon fanm konbatant e son chèf tout bon, se pa paske nou anfas li, paske vil la gentan yon benefisye e benefisyè. Nou di w mèsi majistra Bell. Nou remèsye majistra Patrick ki se dezyèm manm nan katèl minisipal la, nou di majistra Isarac mèsi. An gwo, nou di katèl la mèsi. Jodi a, se avèk yon kè sere ke m kanpe anfas nou antanke yon responsab ponpye mèri Kap-Ayisyen depi 2011. Nou se sapè ponpye, n ap ba vil la sèvis e se si se pa sèl vil la nou bay sèvis, nou bay plizyè depateman sèvis. An 2021, ponpye mèri Kap-Ayisyen te fè deplasman pou te ale nan Gran Sid, espesyalman Okay. Nou fè plizyè ti komin nan Okay la, nou t ap bay sèvis paske m panse nou tout ka sonje te gen yon gwo katastwòf ki te pase nan Gran Sid la. E se si nou te fè 13 jou n ap bay sèvis. Nou te vini, te gen yon katèl majistra ki ale, ki te la, e se si ki te resevwa ponpye nan fason ke yo kapab. M te anvi pale ansanm avèk nou, nou menm popilasyon Kapwa Kapwaz lan. Men etandone, menm si m pa jwenn tout moun, men m konnen avèk medya an liy, radyo, televize, e nou menm ti gwoup sa ki se viktim pwoblèm ki sot pase nan mache ri 9 lan ki te 23 janvye ou 24 si m pa twonpe, M ap di nou yon bagay. Pwoblèm ki pase a, gen anpil koze ki di. Gen anpil politik ki fèt tou. Ponpye pa nan politik. Answit, Majistra yo, yo nan politik, men m panse nou menm pitit vil la, nou se sou responsabilite yo ke nou ye. E se yon fanm, se yon gason, se yon manman ki te fè yo. Yo pa t ap janm vle pou yo ta wè nou gen ti komès nou, pou nou ta pèdi l. Nou konnen kòman sitiyasyon peyi nou ye. Gen resous imèn, gen moun pou travay, men pa gen materyèl vrèman. Pwoblèm ki pase a, yo toujou di ponpye pa gen dlo. M ap tou di nou sa, apati de jodi an, retire sa nan tèt nou. Kamyon ponpye nou wè yo, poko janm kanpe san dlo. Paske rezèvwa ke yo gen sou yo a, se dlo ki pwoteksyon yo. Si yo pa gen dlo nan yo, y ap koule, n ap pèdi yo. Se sèl ponpye mèri a ki operasyonèl. Gen 4 kò ponpye nan vil la. Gen Airport, gen meri Kap Ayisyen, gen APN, gen ri 19 nan komisarya. Men se sèl meri a ki operasyonèl. Pou yon rezon pou yon lòt, yo pa operasyonèl, yo pa fonksyonèl. Se nou k ap fonksyone. E se si nou la n ap desèvi tout yon popilasyon. Nou Limonad, nou Katye Moren, nou Lenbe, nou Lakin, nou pou Plèn Dinò, elatriye. Sèke nou menm nou travay 24 sur 24, nou pa gen tan. Lè nou te resevwa mesaj ke mache a pran dife, mache a, li regade tout moun, paske se pa yon byen prive, men se yon byen piblik. Tout moun, se la yo fè mache. Gen paran, fanmi, zanmi, madanm, mari, tout se la y ap chèche lavi. E se sa, sa te panike nou. Li te panike majistra yo. A la minit nou resevwa mesaj la, nou fè mesaj la pase a katèl majistra. E te, yo te sou pye depi menm kote yo resevwa mesaj yo. Pou yo t ap fè miz an plas. Yo pa t kouche nan kabann yo, menm jan nou pa t kouche. Pwoblèm ki pase a, se te mank materyèl, mank de materyèl pou nou ta va afwonte dife a. Pwoblèm nan pase. Men jiskaprezan la, nou ka di nou te reyisi, paske tout mache a pa t pran dife. Tout perimèt bò mache a, plen mezon abitab, pa gen yonn nan yo ki boule. Nou te fè anpil efò pou nou te ka jere kesyon dife a, pou nou te limite l. E se si nou fè 4 jou ladan l. Paske sa nou ladan nan nou pap konnen l, se nou menm k ap konnen kisa ke n ap pran lè nou nan sitiyasyon sa yo. M te vle di nou sa, nou pa t on mechan, ni yon mechant vè sa k pase a, depi sou katèl majistra yo, jis rive sou nou menm, jis sou rive sou lòt enstitisyon ki te prezan pou te vin ede nou. Nou te fè tout sa nou kapab pou nou te ka sove sa nou genyen. Men malerezman, jan sa te vini an, li te oblije fèt konsa. Pito se sa ki pase, men se pa moun ki mouri. Malgre sa pa t gen viktim, mò, pa t gen sa. Jodi a, mwen kon ponpye ki te kanpe djanm avèk tout lòt enstitisyon ke nou di mèsi, travay la, m panse li poko fini, ap gen kontinite, m di nou bon travay. Mèsi. Okay, mèsi. Did you want to say something? Because we have another people that are going to talk. Bonjou tout moun. Yonn nan bagay ke m ta vle di nou, nou bezwen di Bondye mèsi pou katèl sa, mèsi pou Doktè Bertrude. Doktè Bertrude se pitit mwen, twazyèm fiy mwen. E Bondye pèmèt ke nou leve l yon fason pou l kapab onèt. Se yonn nan moun ki trè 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 onèt. E ke ki fè tout bagay dwat. Nou eseye fè tout bagay nou dwat. E men sa pa koz ke li pa soufri. Nou soufri. Paske Ayisyen m pa konnen si se paske nou gon mantalite esklav ki fè ke nou toujou prèt pou kapab pale, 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 devore moun avèk di sa ki pa reyèl. Doktè Bertrude, si l resevwa 10 kòb, se menm jan mwen menm kòm pastè, si m resevwa 10 kòb se pou yon moun, se pou m bay li, li pa pou mwen. Si m pran l se vòlè sa rele. Doktè Bertrude p ap fè kenn wout kwochi avèk anyen kòm pitit mwen. Donk, nan èd, li soufri anpil. E se moun kè l pou Ayiti. M kontan m te vin avèk l Ayiti, men gen de fwa, gen de fwa lè doulè yo vini, enben, sa fè m mal, sa fè l mal. E donk, sa nou wè nou resevwa a, se pou nou di Bondye mèsi, nou bezwen resevwa avèk kè kontan. E si nou jwenn sa, e pou nou kapab di mèsi, montre. Donk, nou manke bay yon ekspresyon, yon, kòmsi pou montre ke nou rekonesan, nou konprann. Lè nou fè sa, n ap ankouraje dyaspora ki voye kòb la, e l ap toujou kapab sipòte nou. Fò nou kapab aprann apresye sa moun fè pou nou. Donk, mèsi bokou. Pou kritik la, nou twouve l, paske w ap fè di byen, ou jwenn kritik. Men, kontinye. Dyaspora, m ap ankouraje nou. Pa dekouraje poutèt lè nou jwenn kritik. Kontinye fè le byen. Paske nou la e pou n fè le byen, se nou pou sipòte peyi a. Pa mande peyi a sa l ap fè pou nou, men nou menm, fè sa nou kapab la. Pa okipe moun k ap mal pale. Ap toujou gen moun k ap vle kraze sa ki byen. Men nou, an nou avanse avèk le byen. Mèsi. Mèsi. Nou p ap sispann di mèsi, paske se nan moman pwoblèm sa yo bezwen moun pou ki ede w. Alò nou swete, nou swete tou pou yo kapab di yon mo ak mache a pou nou, pou tou di sa klèman laprès, pou majistra a kapab fè yon jan pou ti machann yo, pou yo kapab konn sa pou yo fè ak lajan kredi ki nan man yo, lajan kout ponya, lajan labank, gentan netwaye mache a pou nou, pou nou kapab wè kòman n a fè pou nou kapab reprann lavi. Mwen menm tout sa m ta di se li m ta pral di. M ta di sa n ap fè la, n ap tann mache a. Sa n ap fè la, m ap di mèsi majistra, mèsi tout kaptenn yo. Sa n ap fè la, n ap tann mache a, paske bagay, lè w ale piti piti, li bon. Men nou bezwen pou nou jwenn mache a pi vit ke posib. Silvouplè, jan w wè n ap mache a, se pou nou mache pi vit ke posib. Silvouplè. Majistra. Kaptenn majistra. Ok, mèsi. Mèsi. Majistra Dibel. Nou swete komite dyaspora a toujou panse a nou, pa dekouraje avèk nou, paske gen anpil moun ki an difikilte, toujou met sa an tèt, toujou panse avè nou, e nou swete Bondye ap ede nou pou sa. Mèsi. M gen yon frè m angaje. Dad, can you translate this? Lang nan yon ti jan lou, m ap fè papa m tradui sa paske m kapab plis eksprime m an anglè. It was her tears that moved me. Se dlo k t ap sot nan je w ki te fè m tranble. Her tears flew, it flowed all the way from Haiti to Florida to reach me. Dlo ki te soti nan je w la, li te deplase soti ann Ayiti jiskaske li te rive an Florida pou te touche l. And your words, understanding, tout pawòl ou yo. Lè w t ap dekri, se ou menm ki peye lekòl, se ou menm ki peye kay, se pa gen mari ki la ki ap fè, se sèlman ou menm nan biznis la, se ou menm k ap fè efò, se ou menm ki refize retire timoun yo nan lekòl, se ou menm k ap prete pou mete timoun yo nan lekòl, se ou menm ki bay tout ou menm pou mwen menm. M ap di nou yon bagay m vle laprès konnen, lè m panse de Ayiti, Ayisyen, se imaj sa a, yon fanm djanm, yon fanm vanyan, yon fanm ki gen kouraj, yon fanm ki pa pè konfwonte sa ki a woman that's not, sa ki difisil, sa ki devan li. M di w Edna Gilles, pran kouraj, Edna, m renmen w anpil, m kanpe avè w, epi m di w mèsi pou tout sa ou ye, se pa sèlman pou pitit ou yo, men tout sa ou ye pou kominote a. M vle di w, m vrèman dezole pou sa ki rive w. Nou renmen w anpil. Priye anpil pou nou. Pa janm dekouraje. Pa fè lapli, pa fè solèy. Men antouka, li bon di m yo pou ki Pale, pale avèk pèp la. Paske m fè premye eksperyans ak lavi a. Fanmi a, maranm, rann mwen lavi enposib. M vann tout sa k gen pou premyè pitan. Lè m wè yo rann mwen lavi enposib, m bay kote nwa m. M rele Edna Gilles, m bay kote nwa m. Apre sa, m vin kite lakay mwen, m te antre Pòtoprens. M soti Pòtoprens, lè lavi a difikilte pou mwen, m antre Okap. M vini pou eksperyans sa pou mesye Gonayiv. M voye eksprè sa pou mesye Gonayiv. Depi a laj m gen 5 an m rete. Lè m vin ansent yon timoun li di m jete pit la. M di m p ap jete l. Paske m pa konn depi se li di m jete l. M di m p ap ka jete l. Paske tout moun w wè k nan lavi a k ap bat bwavo, se yon pitit ki fè yo bat bwavo. M pito pran solèy, m pito pran imilyasyon, m pito pran tout sa ki vini nan lavi m pou m ka okipe 3 pitanm. Nan moman lè lavi a difikilte pou mwen, m leve yon jou m gen 100 goud nan men m, m desann nan mache Kleni pou m al achte bagay pou fè manje pou timoun yo. M di a ban m pran 100 goud la m al ri 3. Lè m rive ri 3, m jwenn yon ti bèbè pou 15 dola. M pran l, m goumen ansanm avè l, m goumen ansanm avè l. Li vin soti 500 goud. 500 goud la li vin soti a, m fè pran 30 dola ladan l, m fè manje pou timoun yo. M pran 70 dola, se li ki mete m anwo pye nan moman jodi a, ki fè tout pakou ansanm avè m. Pandan li fè tout pakou, li 70 dola ki rive, ki peye lekòl a timoun yo, ki ba timoun yo manje, ki fè tout bagay. Manman m te vin arive kokobe, tout pitit pa t vin rive, te ede l, mwen ak 70 dola. M maladi manman m, m lanmò manman m, m lanmò papa m, m lanmò tout bagay ak tout timoun yo. M pa janm, m vini m kite ak mesye a, w ap jwenn mwen m gen 2 pitit ki pote siyati an m. Dezyèm nan, sa k fè l pote siyati a papa l paske m potko gen yon bon konesans, men si m te gen yon bon konesans, 3 pitit an m t ap pote siyati an m. Depi gason pa okipe pitit, li pa gen dwa pou pote timoun. Paske se sanzave w ye. Depi se ou pa konn kòman pitit t ap soti. Mwen menm, m pran imilyasyon travay kay madam. M pran imilyasyon foubi chodyè. M pran imilyasyon moun ki di m fè pitit kredi. Men mwen menm m konnen m pa fè pitit kredi. Yon bon fanm pa gen chans li jwenn yon bon mari. Yon bon mari pa gen chans li jwenn yon bon fanm. Se sa k fè m ka nan sitiyasyon m ye a, ki fè m ap okipe 3 pitanm. 3 pitanm nan, se pou mete m jiskobou. Sa k ka ede m avè l pou yo ede m avè l. Avan mwen pase lapawòl lan a Doktè Bertrude e pou nou fè separasyon an, pou nou kapab al kontinye fè sa nou gen pou nou fè paske nou pa vle kenbe nou la pandan tout jounen an. Mwen jis vle di nou mèsi ankò pou prezans nou e pou m di nou ke tout sa nou mande yo, y ap vini paske konsèy minisipal la, an patenarya ansanm avèk premye minis la, ansanm avèk minis enteryè a, yo pran sa vrèman a kè pou ap travay sou dosye kesyon mache a, pou asistans pou machann yo ansanm avèk tout moun ki viktim yo, pou netwaye espas la pou tout moun ka kontinye fonksyone e pou nou wè kijan nou kapab amelyore kesyon mache a nan vil la konplètman. Paske yon mache p ap janm sifi. Ou konprann? E nou menm nan plan nou genyen avèk katèl sa, se konstwi 5 gwo mache modèn pou vil la, pou komin nan. Paske mache yo, fò nou gen espas ki fè sans. Nou an 2026, nou ka kreye des espaces modernes, espas kote ki pwòp, kote ke nou menm antanke Ayisyen, m konnen se moun pwòp nou ye, lè nou chita yon kote, pou espas la vo sa nou menm nou reprezante. E nou menm n ap goumen pou sa jiskobou, pou nou genyen des espaces kote ke yon moun, si w rete Odikap, si w rete lòt bò pon, ou pa oblije vini nan mitan vil la pou w vin vann oubyen pou w vin achte. Sa vle di nou gen yon pwojè pou konstwi 5 gwo bèl mache modèn. Nou konnen sa p ap rive nan jodi a demen non, men an patenarya ansanm avèk gouvèneman an, komisyon sa li menm, y ap chèche lòt moun tou ki wè kijan yo kapab ede yo pou nou ba nou sa. E nou di nou tout sa nou menm nou mande yo, y ap vini, tankou jan Doktè Bertrude te di an, bagay yo pa fasil e y ap toujou pran ti tan, men sa pa vle di ke nou bliye nou, sa pa vle di ke nou pa pran tout bagay sa yo a kè, paske nou konnen sa nou pèdi a sa l ye, e nou konnen fòk nou fè dilijans pou nou retounen nan vi nòmal nou, pou nou kontinye genyen sa n ap genyen yo, paske komès, fòs ekonomik vil lan, se la l ye nan mache a, nou p ap janm kite, nou p ap janm dòmi sou sa pou nou pa jere sa nou gen pou nou jere. Sa n ap di dyaspora yo. Ok, tell us when. Tout moun souri! Joseph Frisnel. Joseph Frisnel. Joseph Frisnel. Joseph Frisnel. Joseph Frisnel. Sephos Spindley. Spindley. Sephos? Men non, pa non. Makula. Makula. Henri Claude. Henri Claude. Henri Claude. Henri Claude. Madame Henri Claude.